Ou wè jan solèy la cho menm. Pa ti cho non. Sa k pase? Ebyen tèt ou e tèt. Jan w ka etidye pa kè. Oh! Kyèt menn! Ou kwè sa m wè a e sa? Non. Bondye konn tande priyè. Maten an m ap priye. Sa w gen la menn ou cho konsa? Maten an m ap priye, sa s on benediksyon. Ban mwen. Ou si? Sa s on benediksyon. Sa k pase w la ou si la? Ou konnen frè legliz m ye, kèk bagay m pa ka wè. Kòman? Ki pawòl frè legliz? Non. Moun nan gen kat li, m ap fè yon jan m ka rele moun nan pou l. Gen sa, gen bagay ou pa kite ale non. Anpil zen bon sa ou pa janm pa non frè legliz ou menm. On kòb konsa atè a dat m ap priye pou m jwenn on benediksyon m jwenn li kounye a w ap pale de pawòl frè legliz. Ban mwen zen. Mèt bous lan fò jwenn n ap chèche l tout kote li pa ka jwenn li. E pwoblèm sa m gen ansanm avè w la wi menn, ou raz menn franchman. Donk si m pa jwenn moun nan m ap mete l nan pòs ki pi pre an pou l. Ou nève m, m p ap ret kanpe pale ansanm avè w la. On kòb misye jwenn, l ap fè makak pou m pran kòb la. Oh, lè a bagay la nan menm. Ala plen kòb ladann. Yo, patizan. Kòman w ye? Talè, talè, vòlè nou ye. Talè, monchè. Ban m twò bagay, baz. Talè, ki eksplike m. Si m te pran yon yo se lòt bò. Oh, sa k pase misye la pale pou kont li an? Ou fou? Ou kwè talè m ap pase, m ap pase nan riyèl ki pi wo a la, epi bous mwen tonbe. Kareman. Men sa k pase? Bous ou tonbe sa l gen? Oh, kareman, epi yon vòlè pran l la, li soti pou l pa vle ban mwen l. Vòlè? E pa bous ki nan men w lan? Wi, enben, e bous sa. Gade, Vòlè w di wi, m pa kwè misye se vòlè l ye non. Kòman sa? Si e te mwen menm bous sa ou pa t ap jwenn li, ou pa t ap jwenn, ou ka te ka jwenn bous sa men ou pa t ap jwenn li a kòb sa t ladann nan non. Ay dye, e menm, e menm nou menm? Okontrè, se pran l pran bous sa l pral mennen l, li pral pot li chèche l pa wè moun nan l pral mete l nan pòs polis la pou ou wi. Ki bous? Bous sa wi. Bous sa? Bon mwen, mwen menm m te dekonseye l pou l pa bay bous la. Ah. Èske bon bagay w ap pale la? Kisa m wè nan men w la? Sa gon 25 santim anndan l plis kòb sa, pa vre? Bagay serye w ap pale la? Ou pa t ap jwenn bous la si e te mwen menm. Fò m ta tounen al kot misye wi. Sa w vle di la? Kisa w sot fè la? Misye te grav wi. Eskize m wi. Monchè, m pa gen mo pou m di w non men, kòman w ye? Ou anfòm? Monchè, m pa konn sa pou m ta di w pou m ta eskize m men. Paske m reyalize se yon byen w t ap fè epi se sa w resevwa men. So ok. Kòm m pa ka achte sa, byen ke sa m pral fè a la, se pa li k ap achte sa m ap fè a men kanmenm, m panse sa ap ka ede nan sa m sot fè a. So, si gon fason m panse m te ka mande w padon tou, ki pi, ki plis ou ka fè m konnen l. So, m panse m ka pataje sa ansanm avè w. Silvouplè, pran l. Silvouplè, pran l. E m vle soutni w. Jis ki bò w rete la? Ann ale. Jis ki bò w rete la, silvouplè? Monchè, eskize m anpil wi, men. Monchè, sa konn pase, men. Yo konn abitye, vòlè konn abitye pase sou mwen la deja, men. So, Alò, m konprann wi. Men m byen regrèt sa, se yon inosan t peye pou sa, men. So, m panse w ap konprann mwen. M padone w, paske. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Ban m akonpanye w pou al lakay ou, silvouplè. Mwen pase.